Une menace a été détectée. Wi, alo? Wi, bonjou. Bonswa, mesye. Wi, wi. Ala de lè m apèl la koupe, mesye, m pa konn si pa rapò bò kote kominikasyon an pako pase. Pwoblèm sinyal, okontrè, m te gentan tounen w apèl la, m pa t jwenn ou tou. Alo? Pwoblèm sinyal, paske m te gentan tounen w apèl la, m pa t jwenn ou. Une menace a été détectée. Bonjou, bonswa, mesye dam lasosyete, zanmi entènot, kòman nou ye? Nan dènye moman sa yo, peyi a frajil anpil. Kote gang ap fè lapui e lebotan pasi pala. Yo menm mete lapolis ajenou. Genyen divès rezo pasi pala nan tout peyi a k ap frape. Genyen moun ki rele w sou telefòn ou, ki di w yo kidnape yon pwòch ou. Pou l mande w lajan, al depoze lajan sou MonCash. Konsa tou gen moun ki rele w sou telefòn ou, ki di w ou fèk genyen nan yon tiraj. Lè yo rele w pou yo di w ou genyen nan tiraj la, premye sa yo mande w èske w gen MonCash sou nimewo sa a. Lè w fin reponn yo, yo di w ou genyen nan tiraj la, epi men kisa w ap fè pou w kapab pran kòb la. Yo ba w nimewo pou w depoze lajan, yo di w ap depoze tan kòb, epi apre sa y ap voye kòb la pou ou. Sètèn fwa yo rele w, yo mande w ki lè w te ouvri kont lan. Èske se pou ou li ye? Èske se ou k ap itilize l? Èske se ou menm ki te ouvri kont sa a? Yo menm mande w ki ane w fèt. Paske tou senpleman, gen moun ki pa kapab sonje yon kòd sekrè, yo oblije mete ane yo fèt la, ane de nesans yo. Si w ba yo kòd sekrè a, ou p ap gen MonCash ankò non. Gen anpil moun ki konn depoze lajan pou yo, men nou menm nou entelijan. Yo te rele nou, yo mal tonbe. Yo byen konte, yo mal kalkile. Se sa k fè konvèsasyon sa m pral pataje la a se yon konvèsasyon ki otantik, kote yo te rele nou. Si se nou menm ki tande ak de zòrèy nou, l ap pi bon. Ann tande kòman konvèsasyon an te ye. Malgre m te fin pale avè l, m fè premye anrejistreman an, mwen te tounen rele l e l pral pale anpil koze. Ann tande ansanm. Une menace a été détectée. Wi, alo? Wi, bonjou. Bonswa, mesye. Wi, wi. Ala de lè m apèl la koupe, mesye, m pa konn si pa rapò bò kote kominikasyon an pako pase. Pwoblèm sinyal, okontrè, m te gentan tounen w apèl la, m pa t jwenn ou tou. Alo? Pwoblèm sinyal, paske m te gentan tounen w apèl la, m pa t jwenn ou. Ah, ok, ok. Ann pale non. Se rele nou rele w an konsènan de nimewo la ki benefisye yon prim 30 000 goud nan tiraj MonCash te òganize a Digicel pou a la rantre lekòl la pou tout manman a tout papa. Nimewo la sòti an dizyèm pozisyon ki ganye 30 000 goud. Men avan nou pataje kòb sa sou kont ou, n ap poze w kèlke kesyon sou nimewo a pou n ka idantifye èske se mèt kont la k ap pale avèk nou. Wi, wi. Wi, mwen la, wi. Wi, alo? Wi, mwen la. Se kòman ou rele, mesye? Mwen rele Lucain Metellus. Ki kote w ap tande nou la, mesye? Padon? Alo? Wi, wi. Ki kote w ap tande nou? Laskawobas. Ebyen, mesye, w ap repete nimewo telefòn ou pale avèk nou an pou nou? Padon? Alo? Padon? W ap repete nimewo telefòn ou pale avèk nou an pou nou? M panse si w ap rele m, si w rele m sou yon nimewo, se ke w genyen l. Ok, mesye. W ap raple m dat ou te enskri sim nan la MonCash? Oh, sa gen lontan. M pa menm raple m. Kòman w fè pa raple w dat ou enskri Oh, non, m pa ka sonje dat la. Sa, m pa ka bay manti sa. Se pa ou menm ki te ouvri kont MonCash la? Non, se pa mwen menm, men m pa ka sonje dat la tou. E pa ou ki itilize kont MonCash la? Padon? Kont MonCash la, e pa ou ki itilize l? Wi. Alo? Wi, se mwen menm wi. Ou pa ka pa raple w dat ou te enskri nan. Oh non, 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 non. Se tankou yon moun te ka mande m ki premye jou m t al lekòl. Sa pa gen yon rezònman lojik. Ebyen w pa raple w kòd pin ki se 4 chif la ou itilize kont lan? Padon? Kòd pin ou itilize kont lan, ou pa raple w li tou? Kòd la? Wi. Kòman? Nimewo Digicel la 111. Nimewo sèvis a la kliyantèl la. 4 chif li ye. Padon? Ou di 111, e 4 chif kòd la sipoze ye. Ah men 111 wi. Kòman? Si w ta rele Digicel l ap byen enfòme w sou nimewo pin nan. Sa n sot tande la se premye anrejistreman an. Ann tande dezyèm nan. Une menace a été détectée. Wi, se avèk pwopriyetè mèt nimewo a n ap pale. Ok. Nimewo la ki nan tiraj sa. Mèt tiraj sa, se ministè edikasyon nasyonal. Wi, wi. UNICEF, avèk UNICEF ki te. Kòmantè de paran ak vant lan pou lekòl la ki mete nimewo la soti ka 49. Wi, men talè ou te di m se Natcom, ou te di m ou se responsab Natcom, m panse se, alo? Oubyen yon kont MonCash ki kapab resevwa kòb la, ki kapab resevwa li pou kapab pran nan nenpòt biwo ki nou plis dakò. Wi, wi. Kounye a, kisa pou m fè? Kisa pou m fè kounye a? Bon, jis kounye a, moun ki ap resevwa kòb la, se yo ap chèche misye e pou va ansanm avè nou pou nou kapab fè tranzaksyon an e pandan tan ke nou an liy nan. Aha, w ap fè, n ap fè deklarasyon an pandan m an liy nan? On kont, on kont MonCash m ba nou? Wi, si kont MonCash la nan men w, ou kapab ban nou li pou nou valide tranzaksyon an. Une menace a été détectée. Une menace a été détectée. Wi, wi. 31 49 49. Wi, wi. Une menace a été détectée. Une menace a été détectée. Wi, wi. Dakò. Men w ap ban nou dat de nesans e lè ou t ap enskri kont sa a, ke ou te mete sou kont MonCash la, mesye, pou nou ka valide tranzaksyon an pou ou. E kote nou pral fè w resevwa yon mesaj sou paj, dakò? Ah wi, wi. 1978. 1978. Wi, wi. Dakò. Kont MonCash la, nan lari ou te enskri li, mesye, osinon nan yon biwo? Non, mwen te enskri l nan lari epi m t al elaji l nan biwo. Ah ben ok, dakò, mesye. Nou gen yon mesaj ke w pral resevwa kounye a la. Èske se sou menm bwat ansanm avèk Natcom nan ke li ye? Wi, wi, sou menm bwat la. Ah ben ok. Ou gen yon mesaj ke w pral resevwa, yon kòd de konfimasyon, dakò? Wi, wi. Kòd de konfimasyon sa a ki petèt pou nou kapab valide tranzaksyon an pou ou, ke li gen yon kòd de konfimasyon ki gen 6 chif ladan l. 6 chif sa a ke w ap repete pou nou, e pou nou antre sou konpitè la, epi pou nou kapab desann sou kont ou an, dakò? Wi, wi. Dakò, mesye. Mesaj la jwenn ou deja, ou pa wè li moute? M pral gade pou m wè si l monte, l poko monte. Enben ok, n ap fè yon ti rapwoche pou ou, w ap verifye mesaj la, w ap mete nimewo a nan tèt ou pou nou, epi n ap retounen rele w bak pou w kapab ban nou li, dakò? N ap rele m bak? Wi, n ap tounen rele w bak, w ap mete nimewo a pou nou, epi n ap retounen rele w bak pou w kapab ban nou li. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò, mesye. Tande byen wi fè istwa a zanmi oditè, se mwen anrejistre l on mannyè pou nou wè kijan rezo vòlè yo ap fonksyone. Mesye a rele m, li rele mwen li di m mwen genyen non konkou, non tiraj ministè edikasyon nasyonal, ministè kondisyon feminin, m pa t janm konnen m te bay nimewo m, m pa t janm konnen sa yo. Mwen fè anrejistreman an pou nou, paske m te kòmanse ap pale avèk misye avan menm m te kòmanse anrejistreman an, sa k fè m fè l reprann sa l sot di yo. Pou m montre nou kòman sitiyasyon peyi a ye. Moun yo tèlman vilnerab, y ap pase pa tou lè mwayen pou yo fè lajan sou do popilasyon an. E w ap wè, gen yon kote m pran misye, m bay misye yon fo nimewo. M bay misye yon fo nimewo. Mwen ba misye yon fo nimewo pou yon mannyè pou misye pa genyen vrè nimewo m nan. M ba misye yon fo nimewo pou l pa gen vrè, yon fo nimewo m te anrejistre, yon fo dat de nesans paske gon bagay, dat de nesans yo toujou kowenside avèk kòd sekrè yo. Wi, alo? Wi, alo? Wi, wi. Ou jwenn mesaj la, mesye? Wi, m wè l, wi. Ok, repete chif nimewo a pou nou, silvouplè. Padon? Alo? Wi, wi. W ap repete chif nimewo a pou nou, mesye, pou nou kapab valide tranzaksyon an sou konpitè a. Sou ki kont nou di n ap fè tranzaksyon an? Konfimasyon an, li pou vèsye nesans ke ou vle itilize sou aplikasyon MonCash, ke li gen 6 nimewo ladan l, se 6 nimewo a ke w ap repete pou nou, mesye. An nou pale pli klè. Epi m ap anrejistre konvèsasyon sa tou pandan n ap pale a. Wi, wi. Eseye di m, mete m pi klè kounye a. Paske m konprann nou. Mete m pi klè. Non, non, eseye mete m pli klè, paske m gentan anrejistre konvèsasyon avèk nou tou. Eseye mete m pli klè. Mwen di w konsa, mete m pli klè pou m ka konnen kisa pou m fè. Mete w pi klè? Wi, wi, pou m ka konnen kisa pou m fè. Paske m gentan anrejistre konvèsasyon. Mwen anrejistre. Yonn nan bagay m ap di nou, mwen anrejistre. Sa fè pou yon dezyèm fwa tou, gen de moun ki rele m k ap fè, k ap bay jan de mesaj sa yo. Kounya zanmi m, aprè w fin tande 2 konvèsasyon sa yo, m sur ke w pap pran nan rezo sa yo ankò. Ou menm ki te deja viktim, dezole. Men, on lòt ki poko viktim, li pap pran ankò. Ebyen sèl sa w ka fè pou fè travay la rive pi lwen, se monte sou Facebook, tape Koukouwouj Enfo, abone, pataje, kòmante, epi fè zanmi w, paran w, pwòch ou abone, paske n ap pataje anpil, anpil, anpil bagay enpòtan ki kapab pwoteje w alavni kont tout rezo mafya, kont tout rezo gang k ap opere anndan peyi a.